La gon vye chat. Depi moun pa la, antre la, manje bagay moun. Mwen m konnen m pa gen chat nan boutik. Jodi a mwen m ap wè si m p ap pran l, m ap tann yon pèlen pou li. Pou wè mwen menm si m p ap touye chat sa. Ki kote m te gen ti manje la, wi. M ap wè si m p ap touye chat sa la menm jodi a. Ok, fòk mwen kote. E la mwen m ap wè si m p ap touye chat sa. Kèt, m te gon bagay pou m fè wi, bon m al rele Ti Prestans vin jwenn la pou mwen epi m ap vini. Ti Prestans! Men mwen Enopi. E fon ti ret la mwen m ap vini m pral jere yon bagay. Tande men, talè. Ebyen pa gen pwoblèm non bro. Gad Nòpi mesye, kounya Nòpi kite malandren tankou m, m ap veye boutik. Ban m beni l toujou, ban m beni Nòpi toujou. El Dusol one, I get you. M ap fè rapid tou wi avan Nòpi vini. Yon bon lè ki poko fèt. Fè rapid avan Nòpi vini papa. M pa konn bwè bwè tou. Nòpi pa pran. M ap mete w nan dlo, m ap pran ti pa dlo. Yo, ok, Ti Prestans, mèsi men. M gentan jere sa m t ap jere a, poze. Ebyen pa gen cho non maestro, ou konnen. Pa gen cho non, ou nan zòn nan la fò m ka rann ou sèvis bagay sa yo. Pa gen kliyan k pase kote w non. What? Talè, m genlè resi pran, m resi pran chat la. Oh, ki chat sa? Ou gade chat la tou? Sa w konnen? On chat m gen la. Chak bagay m gen nan boutik la, l vini l manje tout, li chike tout. Kounya m met on pen la pou li, a on pwazon. M vini m pa jwenn pen an. Sa vle di li k manje l. Chat sa m pran l, m resi pran l. Dat l ap manje bagay mwen, m resi pran l. Kibò w di frè m? La pen an te ye? La pen pou chat la te ye? Hein? Nan bandi wi, la menm wi. Wi, la menm. Kote w touche a, la l te ye menm. E la m pran l menm. Poze. La, woy! Ou pa gen remèd pou trete chat? Miaou!